bonjou, bonswa. Depandaman de ki kote w ap gade m, depandaman de ki kote w ap tande m, avèk anpil plezi ankò yon fwa m antre lakay ou pou m ba w yon lòt videyo, pou m fè yon analiz, kòmantè si aktyalite nasyonal Dayiti, sou aktyalite Dayiti entènasyonal, e kote ke nou pale sou diplomasi, politik, relasyon entènasyonal, e sou ekonomi. E sètèn fwa nou pale de kilti, de spò. Se pou la premyè fwa mwen te sou chanèl sa, pa bliye ba nou like, share and subscribe. Nou nan peryòd mondyal, nan peryòd koup di mond Qatar 2022, mwen te di ke m pa t ap fè des analiz sou kesyon politik, men la situation m'oblige, la situation de nos compatriotes en République Dominicaine, yo son nesesite de lè pou ke nou entèveni, pou ke nou bay pwendvi nou, analiz kòm antwopològ, analiz kòm entènasyonalis su sa k ap pase e analiz kòm jiris, kòm avoka, kòm sitwayen angaje e enterese pou nou opine sou sa k ap pase nan peyi nou. Ayiti te koni kòm la perle des Antilles. Se te yon peyi pwospè, se te yon peyi ki te genyen ou ki genyen richès ki te eksplwate e richès ki poko eksplwate, ki non eksplwate. Tout richès metwopòl Lafrans, dizon, te baze sou koloni an, te baze sou Ayiti. Kiskeya Oubou, te baze sou Ayiti, la perle des Antilles. Ayiti pa t ap yon peyi ki ta oblije, resòtisan ta oblije ale kay vwazen, ale an Repiblik Dominikèn pou al chache lavi. Si l te gen de dirijan konpetan, onèt e serye, de dirijan ki t ap fè peyi, dirijan ki te wè peyi. Dirijan ayisyen yo, se pa janm dirijan ki gen vizyon peyi, a leksepsyon de Dumarsais Estimé, ki te gen yon vizyon Dayiti, ki te swiv lè direktiv de Jean-Jacques Dessalines, e ki te gen yon vizyon peyi. Men tout dirijan ki vin pran peyi an, nan tout aprè Estimé, pou rive jounen jodi an, pa janm gen vizyon peyi, pa janm wè peyi. Repiblik Dominikèn, y ap fè peyi yo menm, y ap fè peyi. Repiblik Dominikèn, yo wè peyi, dirijan yo wè peyi. Se pa paske yo pa fè sa k pa bon, se pa paske yo pa fè koripsyon, men yo mete anfaz sou peyi yo paske se peyi yo. Men, dirijan ayisyen pa janm gen okenn pwojè pou chanje lavi ayisyen. E dirijan ayisyen pa janm gen kapasite menm pou negosye avèk dirijan etranje. Nou raple n lè Trujillo te fè masak, touye, pase 50 mil ayisyen, Repiblik Dominikèn. Vizavi l te gen nan moman an, se m raple m se prezidan Estedio Vincent. Vincent, kòm yon entèlektyèl de Nòdwès, Vincent kòm yon avoka, Vincent pa t janm negosye vre, pa t janm pote plent vre kont gouvènman, gouvènman Trujillo. Sela vle di, dirijan ayisyen yo, nou toujou gen de dirijan koupyon, de dirijan san kolòn vètebral, ki pa janm wè peyi, men ki wè enterè mesken, enterè gwoup, enterè pati yo, enterè tèt pa yo, enterè fanmi yo. E se ansanm, ansanm de fè sa yo, ansanm d'iresponsabilite sa yo ki mete nou, Ayiti, ki mete Ayisyen nan sitiyasyon de povrete, de mizè, de tout sòt. Paske nou toujou gen de dirijan iresponsab. Gen 3 eleman, wi, ki karakterize vi politik an Ayiti. Asasina, vyolans ki rezime an pèsekisyon politik e koripsyon. Dirijan ayisyen yo, prezidan ayisyen yo, otorite, minis, elatriye, 3 eleman sa karakterize vi politik yo pou yo kenbe pouvwa. Asasinen moun ki opoze avèk yo, kreye laterè. Pèsekite moun ki opoze avèk yo, ki pa vle, ki pa antre nan lojik jesyon pouvwa, jesyon peyi ap fè yo, ki oblije moun sa yo kite peyi a. E fè koripsyon, kraze kòb leta, e pa janm gen okenn pwojè, pa janm gen okenn pwojè pou sòti peyi sa a nan maras, pou sòti peyi sa a nan soudevlopman. E se ansanm de fè sa yo ki fè nou rate la revolisyon endistriyèl. Pou nou nan revolisyon entènèt, n ap antre tèt bese ladan. Prezidan Abinader, prezidan Repiblik Dominikèn nan, ki aji avèk emosyon, ki ap di se, la politik pa fèt avèk emosyon, men mesye sa nan ki ekòl de panse politik ke l sòti? K ap choute Ayisyen, se dwa l, paske se peyi l ap fè peyi, men fò l ta respekte nòm edikte pa le dwa entènasyonal sou la pwoteksyon dè zimen, sou la pwoteksyon dè etranje. Mesye a pa respekte oken tèks de lwa, mesye a pa respekte oken prensip di dwa entènasyonal an se ki a trè o dwa de lòm, o respè dè dwa dè sitwayen. Men, ke di Leta ayisyen, ke di nos dirijan? Nou pa gen dirijan ki prèske ka di anyen, paske dirijan nou yo gen grenn zanno ka òfèv, oudimwens, dirijan nou gen an Ayiti yo, se dirijan ki sou la koup regle. Tou kont fè, Ayisyen yo ap sibi de vyolasyon flagrant dè dwa dè sitwayen, dè dwa de lòm an Repiblik vwazin. E sa k fè nou menm sitwayen ayisyen, nan chwa politik nou genyen pou nou fè yo, nan chwa politik nou dwe fè yo, nou dwe vote ak tèt, pa vote ak pòch. Se pa paske nou gen yon moun k ap ofri nou 1000 goud, se pa paske nou gen yon moun k ap ofri nou 250 goud, epi pou nou pa wè peyi, men pou nou wè pòch sa, pou nou wè 250 goud sa, pou nou wè 1000 goud sa, pou nou vote l, e apre, moun sa, se kòb li te envesti a, li pral tire, men se pa peyi li pral wè, paske jeneralman, politisyen ayisyen yo, m ap gade menm dan lopozisyon, m ap gade menm dan lopozisyon, dè zami politik ke m te konn fè analiz avèk yo, dè zami politik ke m te konn ekri pwojè politik pou yo, te konn pwopoze yo dè solisyon politik. Men mesye sa yo, yo pa gen okenn vizyon de la nasyon, yo pa gen okenn vizyon di peyi. W ap gade sa k ap pase Repiblik Dominikèn nan, yo pa leve ti dwat pou yo di ke non, se twop. Sela ve di ke nou dwe panse nou menm sitwayen a yon nouvèl klas dòm politik. Abinader te fè anpil pwomès lè l t ap monte o pouvwa an Repiblik Dominikèn. E pwomès sa yo, li te di iltra konsèvatè yo, li te pwomèt yo ke l ap clean Repiblik Dominikèn. E nou pral rive nan faz eleksyon an 2023, Abinader pase a laksyon pou li mete iltra konsèvatè yo nan sitiyasyon de satisfaksyon pou satisfè iltra konsèvatè ki se de konsèvatè anti-ayisyanis e anti-ayisyanis lan devlope an Repiblik Dominikèn. E erezman nou pa an 1940, erezman nou pa an 1950, erezman nou an 2022. Kèlkeswa sa k ap pase nan kèlkeswa peyi a sou kat kwen de latè, ebyen tout òganizasyon entènasyonal yo ap okouran atravè lentènèt, atravè smartphone nou gen nan men nou an, telefòn ki nan men nou an. Lentènasyonal okouran, okouran, lentènasyonal ap asiste, lòganizasyon entènasyonal, l'ONU, ot gran peyi yo ap asiste sa k ap pase Ayisyen an Repiblik Dominikèn. E se yo menm ki leve ptit dwèt yo pou yo di non, sa pa dwe fèt an 2022. Men Leta ayisyen prèske pa egziste, pa okenn otorite ayisyen ki ka di anyen paske yo pa gen kolòn vètebral. Nou dwe pran egzanp sa a nou menm ki gen pou nou vote nan eleksyon nan chwa n ap fè yo. Nan chwa n ap fè de sitwayen n ap fè. Leta nou bezwen, nou dwe chwazi moun k ap fè peyi, moun ki wè peyi, men se pa moun ki wè pòch yo. Se pa moun ki wè enterè mesken yo. Se yon nesesite de lè pou ke nou konprann yon peyi rete yon peyi, fòk se moun konpetan ki dirije l. Yon peyi rete yon peyi, se moun ki gen onètete, ki odesi de tou soupson ki dirije l. Se pa vwayou. E lè nou renmen peyi a, nou renmen moun ki nan peyi a, nou renmen moun dabò, n ap wè peyi a. Paske si mesye sa yo te renmen peyi, se pa kòb yo t ap sere, kòb yo t ap pran nan kès leta pou ta fè wout, pou ta kreye inivèsite, e pou ta kreye enfrastrikti, pou gen travay, pou met sekirite, se pa kòb sa yo ta pran pou yo ta al sere aletranje. Men, yo ta envesti kòb sa lakay, nan inivèsite, nan sante, nan tout enfrastrikti de baz yo, pou n te kreye yon reyèlman peyi ke Jean Jacques Dessalines te reve a, yon peyi kote Dumarsais Estimé te reve a. Nou p ap janm sese sispann di w yon lòt klas politik nesesè, il faut renouveler cette classe politique désuète, cette classe politique corrompue. Il faut renouveler. Alors, quand je dis renouveler, il faut changer. J'utilise le mot changer, le verbe changer. Hein? Il faut changer le statu quo. Pour changer le statu quo, il faut changer classe politique ça. Classe politique où c'est des voyous, des incompétents, des corrompus ki ladan. E se lè sa, n a gen yon lòt Ayiti, n ap gen yon lòt Ayiti posib. Lè nou chanje, lè nou gen yon nouvèl klas dòm politik ki wè peyi, ki onèt, ki renmen moun, ki renmen lavi, e ki di moun ki pa gen kapasite, ki pa gen kolòn vètebral pa ka dirije, men ki gen yon vi jeneral sou la jeyopolitik. Yon lòt Ayiti posib. Se lè sa a, n ap di, lòt Ayiti sa posib vre. Ke Bondye beni w, ke Bondye kache w. Se te yon plezi m te antre lakay ou pou m te fè yon kout videyo sou aktyalite nasyonal Ayiti e sou sa k ap pase lakay vwazen pa rapò a nos compatriotes k ap sibi des violations flagrantes, des cas de violation flagrante des droits de l'homme, des violations systématiques des droits de l'homme. Yon lòt Ayiti posib, se lè nou gen kapasite pou n denonse vyolasyon sa yo k ap fèt lakay e sa k ap fèt kay vwazen Repiblik Dominikèn. Ke Bondye beni nou, ke Bondye kache nou. Se te yon plezi m te antre lakay ou. Pa bliye like, share and subscribe a chak fwa w monte sou chanèl Pitit Bondye a. Chanèl sa a. Ke Bondye beni w.